Yawe planifye tout bagay pou mwen. Tout sa m te dwe jodi a, sa te deja ekri. Sa te deja ekri. Mwen p ap kriye, p ap enkyete. Nan men Bondye. Mwen p ap kriye, p ap enkyete. Pwogram lavi mwen nan men Bondye. Mwen salye w nan non Jezi. Ann di alelouya. Alelouya. Non, beni non le Seigneur ki fè gras. Maten an nou kanpe pou nou pale nan TFC e Tabernacle Family. Mwen salye tout zanmi entènot yo. Silvouplè, pataje bay lòt zanmi w yo. Se 3 jou de benediksyon ki gen yon bèl tèm, leve pran nat ou, mache. Di moun ki bò kote w la, èske w vle mache? Poze kesyon sa, di èske w vle mache? Ah, gen moun ki pa di sa, di èske w vle mache? Di èske w vle leve? Fè l ba w repons, kisa l di w? Enjenyè fè yon redwi feedback. Pran Bib ou ansanm avèk nou nan kèlke minit. Jean chapitre 5. N ap kòmanse apati de vèsè premye. Sè Esmeralda, Jean chapitre 5. N ap kanpe nan vèsè 9, 10. N ap kòmanse apati de vèsè premye. Jean 5, le verset premier à 10. Après cela, il eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui y descendait le premier a Alléluia. Après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Amen. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus, l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, Fè ti tan, dis avec moi 38 ans. Dis avec moi 38 ans. 38 ans. Soulignez ça. Jésus lui dit, veux-tu être guéri ? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Amen. Amen. Ke Bondye beni pòsyon ekriti sa pou kapab edifye nanm ou maten. Amen. E tèm nan ki di leve pran nat ou ma. Ok, mache. Se 3 jou, yon tèm pandan 3 jou, plizyè entèvenan. Men maten an, brèvman, n ap touche kèlke choz. Amen. Di moun ki bò kote w la, n ap wè kèlke choz. Di sa trè fò, di, ann nou wè kèlke choz. E, alò, literalman, lòske yo di yon moun leve mache, depi yo di w leve, konnen se yon moun ki te chita. Pa sa? Alò, literalman, si m ta di byeneme sa ki chita, lève-toi, mon frère. Wè, misye leve. Mentnan, lè l fin leve, si m ta di, pran galon dlo a mache, kisa w ap fè? Misye mache. Mèsi. Literalman, lè yo di yon moun leve, mache, se yon moun ki te chita. Se yon fè nòmal, ou chita. lòske w chita, pastè Rolex ka parèt, li di, frè Jocelyn mache. Sè Cassandra ka di, frè Jocelyn leve mache. Sè Valérie ka di, mache. Dèfwa ou ka di m leve, ka gen yon rezon ki fè ou di m leve. Dèfwa tou, yo konn di m leve, yo ka di m leve pou m al okipe kèlke choz. Osinon ka gen yon malè k ap vini pi dèyè, ou di m leve, mache. Men se pa la nou vle rete. Alò, Jezi parèt, li jwenn yon nonm nan Jan chapitre 5. Jezi, tout moun konnen ministè de Jezi te fokis sou nimewo 1, le salut, 2, la délivrance. Amen. Si w ap li Apakou atravè Matye, Mak, Lik, Jan, w ap wè ministè Jezi chita sou sali e délivrans. Menm nan pwofèt ki ap pwofetize la venue de Jésus yo, w ap wè yo pale anpil konsènan des choses ki ap anndan Jezi kòm pwovizyon Bondye ap voye li vini sou latè. Men w ap wè, yo toujou pale de le salut. Dis avec moi le salut. Dis avec moi très fort le salut. W ap wè, yo pale de le salut. Dezyèmman, yo pale de délivrance. Alòske lòske nou pale de délivrance, w ap wè pwofèt Ezayi chita sou sa, car l'Esprit du Seigneur est sur moi, car il m'a oint pour porter de bonnes nouvelles, il m'a envoyé. Men nan Ezayi ankò, w ap jwenn Bib la pale anpil de Jezi, pwofetize sur la venue de Jésus. Men nan Jan, nan Matye, Mak, Lik, Jan, w ap wè dokiman sa yo, liv sa yo, yo demontre kapasite e pouvwa, otorite, souverènte de Dye. Amèn, legliz la. Misyon Jezi a vin fè sou latè. Mentnan, nan Jan chapitre 5, la Bible dit Jésus kwaze yon nonm. Pandan Jezi nan pakou ministè, di avèk ministè. Di avè m legliz la, ministè. Ah, se pou la, di avè m ministè. Pandan Jezi nan pelerinaj, Jezi ap fè yon pakou misyonè. Bib la di, Jezi soti pou monte a Jerizalèm. Jezi ale nan fèt Jerizalèm. Pandan Jezi rive Jerizalèm, Jezi rive nan yon espas kote ki gen yon pisin, yo rele Betèzda. Pandan Jezi rive Betèzda, men yo di Betèzda, se yon lye, lye sa ki se yon pisin, yon lye ki gen yon pisin, ebyen pisin sa, ebyen li gen plizyè moun ki malad ki kouche bò kote l. Èske m gen 3 moun avè m la? Èske w avè m? Ah, si w pa avè m, m ap kanpe. Di avè m amèn. Ya, se pou fè m tande w, paske si w pa la, m ap kanpe. Amèn. Se ou pou ede m avanse an pwofondè. Sètadi w ap preche avèk mwen. Amèn, legliz la? Kriye alelouya. Zanmi YouTube yo, kriye alelouya. Kriye alelouya. Ok. Mentnan, pandan lye sa, yo di non, lye sa, gen yon dlo ki se yon pisin. Gen yon zanj ki desann de tanzantan nan dlo a. Men mentnan, lòske zanj lan desann, Bib la di, zanj lan vin geri malad. Men, tout obò, tout arebò pisin nan, yo di gen dèzòm e dè fanm ki kouche la ki malad. Gen dèzòm e dè fanm ki kouche bò dlo a ki malad bò pisin nan. Mentnan, kisa moun sa yo ap tann? Bib la di moun sa yo ap tann chak fwa yon zanj lan desann pou yo lage yo nan dlo a, imedyatman yo lage yo nan dlo a, men nenpòt moun ki desann nimewo 1, l ap geri. Di avèk mwen gerizon. Di avèk mwen trè fò gerizon. Kenbe la. Mentnan, Bib la di Jezi parèt. Gen anpil moun ki pase avan Jezi. Avan Jezi vini. Mentnan, lòske Jezi parèt, Jezi pral jwenn yon nonm ki malad depi 38 an. La Bib di, Jezi di nonm nan te malad depi lontan. Li di, wè, nonm nan te malad lontan. Nonm nan pi gran pase Jezi. Literalman sou sèt tè, nonm nan pi gran pase Jezi. Paske nonm nan gen 38 an, Jezi nan 33 an. Èske w avè m legliz la? Men Bib la di, Jezi wè nonm nan, se yon nonm ki te malad lontan. Mentnan, kesyon m ta poze, èske se paske Jezi te konn vin bò rivyè a, osinon bò pisin nan, li te wè nèg la malad lontan? Sa se yon kesyon, pwen dentèwogasyon. Dezyèmman, èske se di yo di Jezi, nonm nan te malad lontan? Èske men twa moun avè m la, en? Èske se rakonte yo te di Jezi? Sè Cassandra, nonm nan malad lontan. Men non, Bib la di, yo pa eksplike nou sa. Men di, Jezi wè nonm nan te malad depi lontan. Mentnan, pandan Jezi wè nonm nan te malad depi lontan, sa k pase? Jezi parèt bò kote nèg la, li poze l yon kesyon. Li di, mesye, èske w vle geri? Di moun ki bò kote w la, èske w vle geri? Pale avè l trè fò, di, èske w vle geri? Mentnan, pandan Jezi di nonm nan, èske w vle geri? Nonm nan ap reflechi. Nonm nan di konsa, men non. Senyè, m pa gen pèsonn. Paske espwa mesye a, li poko konn kiyès k ap pale. Espwa l poko ka nan Jezi. Li di, Senyè, m pa gen pèsonn ki pou lage m nan dlo a. Li di, chak fwa m vin pou m desann, chak fwa zanj lan desann, mwen vin pou m desann, gon moun ki desann avan m. Ou konn sa k pase? Gon moun ki desann avan. Men Jezi pral di, mesye, se pa sa m vle di w. Ah, èske m gen twa moun avè m la, hein? Gade, note byen, note byen, note byen. A lekòl, tout moun konnen note byen, note byen. M mande tout moun ki te gen espwa, ki te fikse zye l sou yon lòt bagay, retire l, fikse l sou Jezi, w ap sot ak yon bagay. Èske w la? Gen de bagay ou fikse zye w sou li an pwofondè, ou fikse l, men sa w wè a, se pa la wout la ye. Èske m gen twa moun avè m la? Ou konn wè zye w fikse sou yon bagay, pastè Rolex, ou wè sa se yon bèl imaj, trè bèl, men an pwofondè, délivrans lan p ap soti la. Délivrans konn tèl, wè, ban m pran egzanp, yo, espas la poko fin met koule makadam. Ou k ap gade egzanp espas la, ou dwe chita sou espas la pou delivre. Men an pwofondè, Jezi se pa espas la. Délivrans lan, lè Jezi ap gade, Jezi pa wè délivrans lan nan espas la. Men Jezi wè délivrans lan, se bò kote madan pastè chita dèyè. Èske m gen twa moun avè m la? Mentnan, Jezi ap di konsa, ah, lè Jezi di konsa, men non, lève-toi, leve, soti la. Sa k pase, w ap di, non, ah. Men non, kote m ye la, m santi m konfòtab, m byen paske m pa nan pousyè. Men pandansetan, Jezi di konsa, leve, ale dèyè a kote madan pastè chita. E lè w vin di l, oh, lè w rive dèyè a, sa k pase? Pousyè. Soulye w ap wouj grena osinon tou blanch ak pousyè. A di, kote ou gade a, se pa la délivrans ap soti. E sa k fè w wè jodi a, m santi pou m kominike kèk moun sa trè senp pou m di w sa. Retire zye w sou tout sa w konnen sou latè, fikse l sou Jezi. Jezi di nonm nan, èske w vle geri? Nonm nan di, non, m pa gen pèsonn. A di, espwa nonm nan fokis sou yon moun pou l jwenn. Èske m gen twa moun ki konprann sa m ap di a la, hein? Zye nonm nan fokis, fò l jwenn yon moun ki kenbe l ki pou lage l nan dlo a. Men non, pou Jezi, se pa sa l wè. Ah, di moun ki bò kote w la, Jezi wè bagay yon lòt fason. Nonm nan wè, fò l jwenn yon men soutni l. E pandan Jezi ap parèt kot nonm nan, nonm nan gen espwa, li konnen Jezi pral kenbe men l pou lage l nan pisin nan. Se sa l met nan tèt li. Oh, èske legliz la la, hein? Se sa k nan tèt li, Jezi ap kenbe men l pou lage l nan pisin nan. Men Jezi vini, li pa vin regle dosye pisin. Ah. Jezi sèlman vini, vin di, lève-toi, prends ton lit et marche. Se sa Jezi vin fè. Men Jezi pa vini pou li vin di konsa, men pran sa, pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. Jezi sèlman vini, li vin pase yon lòd, ou obeyi a sa li di w la, e pou sot ak yon bagay. Èske legliz la avè m? E sa k fè m mande Bondye jodi a, nan 3 jou jèn sa, se pou gen espri obeyisans. Èske legliz la la, hein? Se pou lesyèl plante obeyisans anndan w. Lè Bondye pale, nan 3 jou sa, sa l di w fè a pou fè l, e pou sot ak yon bagay. Èske m gen twa moun la? Se sèlman sa. Jezi pa vin fokis sou anyen, men Jezi sèlman vini pou di nèg la leve mache. Èske w la, hein? Jezi vini, mesye, leve mache. Men nonm nan met nan tèt li, Jezi pral vin bay le bwa pou lage anndan pisin nan. Men se pa sa. Yon espri pa ka fonksyone menm jan avèk yon chè. Yon espri rete espri. E se sa k fè w wè, m ap tou di legliz la sa. Lè kretyen, lòm espirityèl, li wè de lwen. Èske w wè? Gen de bagay ou ka wè, men se pa sa l wè. Se sa k rive mesye a la. Literalman, nonm nan wè Jezi ap vini, li konnen Jezi ap bay le bwa, men se pa sa Jezi wè. Jezi pa fikse zye l sou pisin nan. Men mentnan, antanke yon otorite siprèm, Jezi sèlman vini pou l di mesye leve mache. E sa Jezi vin fè. Èske zanmi entènot yo la? E sa Jezi vin fè? Jezi sèlman vini, vin pase yon lòd. Vin di, mesye, leve mache. E sa k fè m pale la, pandan m ap pale a, se pou tout moun ki te gen yon bagay nan vi w, ki te yon miray, ki te yon nat, se pou kounye a menm li disparèt e w leve w mache. Èske w avè m? Se sa nou bezwen kwè. Se pandan n pale a, yon espri pa ka fonksyone menm jan ak yon chè, yon espri pa ka kontwole yon chè. E sa k fè Jezi vini pou di mesye a leve mache, men mesye a fokis sou sa. Paske li fokis sou aktivite lèzòm. èv lèzòm. Or, lè Lespri a fonksyone, Lespri a pa wè èv lòm. Espri a ale pi lwen ke sa. A di, nonm nan te ka panse menm, egzanp, ban m egzanp la klè. Yo di m gon nonm k ap mande nan Jan chapitre 15, nan Actes chapitre 3. Chapitre 3, chapitre 4, avanse. Mentnan, nonm nan di Pyè, ban mwen manje. Sa k pase? Pyè di konsa, m pa gen manje pou m ba w. Literalman, nonm nan mande Pyè yon manje. Men Pyè di, m pa gen manje pou m ba w. Mentnan, men sa ou fè, lève-toi, nan non Jezi, sa m gen m ap ba ou. Kisa Pyè gen? Pyè gen gerizon. Èske w avè m legliz la, hein? Oh, èske TFC la? Pyè gen gerizon. Men Pyè di konsa, nou pa gen lajan pou nou ba w ak lò, men sa nou gen n ap fè w kado l. Mentnan, ban nou men w leve, mache. Bib la di, nonm nan, Jezi lonje men l, e Pyè avèk Jan lonje men l, epi yo fè nèg la kanpe. Bib la di, pandan nèg la kanpe a, epi chevi nèg la ap deplwaye, epi tout zo ki te mal fòme yo, epi sa pase, yo retounen dans la normalité. Èske w avè m? Mentnan la, men nonm nan se mande li te mande yo. Li te mande yo bagay pou l pran swen kò a, men se pa sa nèg la wè. Sa di, yo fè l kado yon bagay ki pi wo nivo ke sa li te bezwen. Èske w avè m? E m mande Bondye nan 3 jou a, se pou sa w t ap reflechi a, ke Bondye ba w yon bagay ki pi wo nivo ke sa w te bezwen nan 3 jou sa. Tande wi. Èske gen 3 moun avè m la, hein? Èske w la legliz la? Èske zanmi entènèt yo la? Mentnan, nonm nan kanpe. Jezi di, mesye, èske w vle geri? Veux-tu être guéri? Men, nonm nan fokis toujou. Epi Jezi di konsa, men sa, lève-toi, prends ton lit et marche. E se pandan Jezi pale, e se lè sa nèg la pral wè ak kiyès li t ap pale. Ah, èske m avè w la, hein? Nèg la pa t ko janm wè kiyès k ap pale. Mesye a te konnen l ap pale ak yon senp moun. Yon moun ki senp, yon senp moun. Men mentnan, lè deklarasyon pral fèt la, epi Jezi pral di, leve mache. Nèg la pral wè, li kite. Li pran tout sa l te genyen, epi l kòmanse kanpe, l ap fonksyone, li wè tout pye l ap mache nòmal, li di, bon, se kiyès ki pale? M gen tandans ke mesye a, kè l, zye l kale, kè l kòmanse ap bat. Men non, se kiyès ou ye? Èske w avè m legliz la, hein? Se kiyès ou ye? Men, moun ki pale a, se pa nenpòt ki. E sa k fè m mande Bondye nan jou sa yo, sèvitè Bondye yo ki gen pou pran mikwo a, ke Bondye pale avè w pou w sot nan sa w ye a. Paske, ban m di w sa, ban m eksplike w sa. Nonm nan ki malad depi 38 an, 38 an pa 38 jou. Men nonm nan la soufri. Wè, si n t ale an pwofondè, gen moun petèt ki ka pa nan espas la, men ki a distans, ki gen plis pase 38 jou malad. Gen plis pase 38 an depi gon nat. Amèn, legliz la. Gen moun se pa malad li malad. Li pa malad. Literalman, li pa malad. Kò l pa malad. Men an pwofondè, li malad. Èske m gen 3 moun k avè m la, hein? Li gon maladi. Amèn, wi. Li gon pwoblèm kèlkonk. Li gon nat. Li gon bagay k ap travèse l. Men sa k pase? M santi nan 3 jou a, Jezi debake pou l di konsa, leve pran nat la, ma. E youn nan bagay m bezwen legliz la konnen, ou bezwen kwè nan 3 jou sa. C'est avec moi la foi d'aujourd'hui. Ou bezwen kwè, se sèlman kwè, epi pandan homme de Dieu a pale, epi sa l di a, epi l materyalize nan vi w. Èske nou 3 moun la, hein? Se sèl sa w bezwen konnen. Leve pran nat la, ma. Si Jezi di nonm nan mache, men Jezi, nonm nan pa fè anyen. Ou konn sa k pase? La. Pa gen anyen. Epi mwen kriye alelouya. Pa gen anyen k ap fèt. Men lòske Jezi pale, epi nonm nan tande sa l di a, epi l leve mache. Epi ranmase sa l te gen. Lè l gade, wè pye yo te kokobe, yo pa kokobe ankò. San enkyetid. Èske legliz la la? Èske legliz la la? San enkyetid, nèg la leve l mache. Ebyen, lòske l leve mache, se lè sa nèg la pral konnen kiyès ki te kapab fas li. E sa k fè m ap di w sa byen, nan 3 jou sa, pa met nan tèt ou se lòm k ap kanpe devan w, met nan tèt ou se espri ki abite nan kò k ap kanpe devan w. Èske w avè m? Ce sont des hommes de Dieu, ce sont des femmes de Dieu k ap kanpe anfas ou. Èske m gen 3 moun la, hein? Mete nan tèt ou nan 3 jou a, pa nenpòt mwayen, pa menm yon temwanyaj Bondye ka pase pou l di w leve mache. Se sa. Jezi fin di nèg la sa. Nèg la ranmase sistèm li. Li wè l mache. Li pran nat la, leve. Mentnan, ann kanpe la. Gen moun k ap swiv nou. Gen moun ki nan espas la. M ap redi sa, ou ka pa malad. Men ou gon dèt. Èske w avè m? Ou ka pa gon dèt, men ou gon pèsekisyon. Ah, èske mwen 3 moun konprann sa m ap di la? Èske legliz la la? Ou ka pa gen pèsekisyon, men ou gon mari, ou gon madanm, ou gon pitit. Ah, èske mwen 3 moun avè m la, hein? Ou gon vwazen k ap anmède w. Ou gon tonton ki dwe manje w. Ou gon moun ki mete w chita yon kote. Lapè Bondye ak legliz la, wi. Gen moun ki ka pa gen de moun sa yo, men chak sa yo la gon giyon nan kò l, ebyen giyon an, chak sa l fè pou l avanse, li pa ka avanse, li chita. Èske w avè m? Li chita. Yo pran l, yo mete l chita. Lòske yo mete l chita, malgre l prete lajan, l fè komès, li travay, li pa janm ka wè sa l benefisye. Sa k fè sa? Yo mete l chita. Èske m gen twa moun ki ka di amèn avè m la? Yo mete l chita. Pandan yo mete l chita, mentnan, piske yo kloure l yon kote, tout vizyon, rèv yo, se pou l ta fini konsa. Ebyen, nan 3 jou sa, se pou l leve pran atlama. Se sa. Se sa. Se misyon 3 jou a sa. Ebyen, Bondye avè w, wi. Se jeneralman, tout sa lòm te di, tout sa dyab te di, tout sa manman, papa, gran frè, gran sè te di, tout sa pitit te di, tout sa lòm, lèzòm ak Satan te di nan 3 jou sa, Jezi debake nan zòn nan vin di w, lève-toi, prends ton lit et marche. Anyen ankò non. Anyen ankò. Gen de moun k ap tande m la an pwofondè. Kiyès ki mete l sou nat la? Gen moun se manman w, wè m di sa trè klè. Gen moun se papa w. Gen moun se pandan w te fèt, yo te vann ou an otaj. Gen moun se pandan w te fèt, epi fason w te fèt la, nan espas kote w te fèt la, manman w, nan bitasyon kote w te fèt la, li te tou sakre vi w. Èske m gen twa moun avè m la, en? Li tou sakre vi w, li pran vi w, li mete w, li gon alyans li pase antre ou menm. Mentnan, sa vin kanpe kòm obstak. Sa vin kanpe kòm yon nat. Mentnan, tout sa w fè kanpe anfas ou kòm obstak. Tout sa w di, malgre w di, ou pale, ou batay, ou lite, pa gen anyen k ka mache, pa gen anyen k ka fèt. Di moun ki bò kote w la, jodi a sifi, jodi a sifi, jodi a sifi. Bay lamen, di jodi a sifi. Bay lamen, anbwase, di jodi a sifi. Leve kanpe avè l, anbwase, di jodi a sifi. Leve kanpe, anbwase, di jodi a sifi, jodi a sifi, jodi a sifi, jodi a sifi. Mache bay moun lamen, di jodi a sifi. Se pa demen, se pa apre demen, se pa lòt mwa, se pa lòt ane. Jodi a sifi. Jodi a sifi. Menm si se manman w ki te fè l, menm si se papa w, menm si se gran frè w, menm si se tonton w, jodi a sifi. Mwen chita, wi. Jodi a sifi. Jezi pa vin di nèg la sè Esmeralda. Jezi pa di mesye a sè Cassandra se demen. Pas Jezi pa vin di mesye a demen. Jezi pa vin di mesye a, gade, ou mèt, ah, se demen m ap vin di. Non, se aujourd'hui. C'est maintenant. E m deklare pandan m ap pale la, se pou gen gran bagay k ap fèt nan vi w pandan m ap pale a. Se pou gen des choses terribles ka tabahota. Se pou gen gran bagay k ap fèt. Se pou gen gran bagay. Se pou gen gran bagay. Pandan m ap pale a, se kòmsi m wè gen de vi moun ki te vire lanvè, gen de vi moun ki te lanvè. Se kòmsi m wè le ciel ap retounen w landwat. Le ciel ap mete w landwat. Pandan m ap pale a, moun entènèt yo, entènèt yo, moun ki nan asanble a, se pou gen des choses terribles k ap fèt nan vi yo. Se pou gen de bagay dwòl k ap fèt. Tout moun yo te mete chita yon kote pandan, amèn wi, pandan m ap pale a, nan premye jounen an, au nom de Jésus, se pou leve ma. Se pa demen. Jezi pa di nèg la demen, pastè Wilex, men se koulye a menm. Ah, èske w avè m? Di moun ki bò kote w la, se koulye a menm. Di se koulye a menm. Koulye a menm pou mirak la fèt. Amèn, wi, legliz la. Koulye a menm pou mèvèy la fèt. Amèn. E m deklare, wi, se avan w sot la menm pou gon eskandal ki pete. Avan w sot la pou gon mèvèy ki fèt. Avan w sot la pou jwenn yon temwayaj. Avan w deplase la. Avan w kite espas la. Se pou gen mesaj ki moute sou telefòn ou. Avan w kite espas la. Pou gen moun k ap rele w. Lè w pran apèl la. Pou di konsa, sa k pase la, se sa k te fèt la. Letènèl kore. E pa demen. Lève-toi, prends ton lit et marche. Se pa demen. Jezi pa vin di nèg la demen. Jezi kwaze ak nèg la. Li di, leve rapid, mache. Leve. E m santi pandan m ap pale la, gen moun se pa zanj k ap debake vin retire w sou nat la. Se Jezi k ap debake. Ah, ah, m gen twa moun la, eh. M gen twa moun ankò. M gen twa moun ankò. Se pa zanj, men se Jezi. Amèn, legliz la. Se pa zanj, se Jezi. E m mande, amèn, wi. M mande twòn syèl la, le Père, le Fils et Saint-Esprit, debake nan espas la, al nan bitasyon kote yo te mete w chita, al nan kafou a, al nan peristil la, al anba lanmè, al nan pyebwa, tout kote yo te mete w atè a, ranmase w fò pa. Leve men w kriye alelouya. Se yon reyalite, se pa demen, men se koulye a menm. M pa janm wè Jezi, sè Esmeralda, kwaze ak yon nonm pou di demen. Men se pandan l kwaze avè l la, homme de Dieu, se pandan l kwaze avè l la, li tou regle dosye a. Ah, ah. Se pandan l jwenn avè l la, li tou regle sa k te dwe regle a. Se la li bay demen, ènmi an ka pase l fon gòl. Se la li di demen pita, ènmi an ka fon gòl. Men se pandan Jezi parèt, lòske l parèt, epi sa l di a, epi se fi. Bèje mwen tande, mwen va swiv ou. M a mache ak ou. Pa lafwa. Kenbe, kenbe e defann mwen pou e nan ou. M ta vle chante kantik sa menm. Lè n gade genyen 10 000 zanj ki reyini. Men zanj yo, wi. E anpil ap tann pawòl. Èske w ka leve men w pou salye Lesenyè pli fò? Lè l pale tout letènite anvayi. Amèn. Gade, m ta vle w chante sa pandan men w anlè. M ta vle w fèmen je w kite men w anlè. Bon bèje, mwen tande, mwen va swiv ou. Hey, pastè Relax. M a mache ak ou pa lafwa. Hey, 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 hey. Kenbe. Sharabababaya. Rekasotokobaki. Alelouya. Leve ògèy yo pi wo, leve pi wo. Lè n gade genyen 10 000 zanj ki. Alelouya. E anpil ap tann pawòl ou. Kisa l fè, kisa l fè, kisa l fè, kisa l fè? Lè l pale tout letènite. Hey! Lè Jezi pale, lè Jezi pale, pa gen moun ki ka di non. Lè Jezi pale, Shadabaha. Lè Jezi pale, pa gen moun ki ka anpeche sa fèt. TFC, lè Jezi pale, pa gen moun ki ka anpeche w mache. Pa gen moun ki ka anpeche w pwospere. Èske m gen twa moun ki ka ban m amèn la? Lè Jezi pale, pa gen moun ki ka anpeche w beni. Pa gen moun ki ka anpeche w transfòme. Hey! Lè Jezi pale, pa gen moun ki ka anpeche w travèse. Pa gen moun ki ka anpeche w vwayaje. Pa gen moun ki ka anpeche w devni quelque chose. Lè l pale, tout letènite. Amèn. Bib la di, Jezi sèlman pale ak nonm nan, epi nonm nan tande, epi l leve, l mache. Se pa aprè demen. Ah, mesye, wè premye jou jèn sa, premye jou jèn sa, m santi gen moun k ap sot avèk souri sou lèv yo. Amèn, wi, m wè gen moun k ap souri, k ap souri, k ap souri, k ap souri, k ap souri. W ap souri paske temwanyaj la fèt. Temwanyaj la fèt. Amèn, wi. Gen dèzòm depi dèzane, lèzòm te mete w chita. Lèzòm te kidnape destine w. Lèzòm te kidnape richès ou. Lèzòm te kidnape byen w. Jodi a, lève-toi, prends ton lit et marche. Se yon reyalite. Se pa demen, men se mentnan. Mentnan. Se pa demen. Zanmi entènot, se pa demen. Pastè Rolex, se pa demen. Se koulye a menm. Se pandan m ap pale la. Ah, se pandan m ap pale la. Epi Jezi di yon mo. Wè, gen moun enposib pou tande la voix de Dieu nan zòrèy ou kounye a. W ap tande vwa de Dieu k ap di w, lève-toi, prends ton lit et marche. Ou gen lontan w atè a, ou gen lontan w pa mal, ou gen lontan w malad, ou gen lontan w maltrete. Leve, pran lit ou, mache, pran nat la, mache. Ou gen lontan lèzòm mete w chita, lèzòm ak Satan. Wi, wi, wi. Lèzòm ak Satan, yo fè yon konplo mete w chita. Jodi a, leve, pran nat ou, mache. Nan kèlkeswa, wè, pandan m ap pale a, mwen pa limite dosye, mwen pa limite kò l. Kèlkeswa dosye, kèlkeswa dosye, kèlkeswa dosye, kèlkeswa dosye, pran nat ou, leve, mache. Paske ban m di sa byen, Jezi pa vini pou di, Jezi pa vini pou fè yon soulajman tousèl, men Jezi vini pou aranje tout sa k mande aranje. Se sa k fè m mande Bondye, sou lonksyon bèje legliz la, o non de Jezi, mwen deklare, se pou tout bagay ki te gaye, jodi a menm se pou yo ara. Se yon reyalite. Amen. Se yon reyalite. Lève-toi, prends ton lit et marche. Jezi pale ak mesye a. Epi mesye a leve mache. Gade, ou konn youn nan pi gwo garanti m ap mande TFC, demen maten se mwen isi a pa ka kenbe moun. Tout moun k ap vin nan espas la demen se vini. Entèl paralize, entèl ou wè jenou l moribon kote, vin avè l. Amèn legliz la. Si w ka peye machin al pran, pran machin al pran. Si w ka peye moto pou li, peye moto vin avè l. Lapè Bondye avè w, wi. Menm si l te nan vil Kap-Ayisyen, li te anndan lòt bò, ou ka vin avè l, vin avè l. Paske m wè, m wè, m wè maten an pandan m ap leve, se pa de moun ki malad Bèje m wè ki geri isi a. Pandan m ap di, Seyè, pandan m fin la pou bò 3 zè di maten, m di, Seyè, men 3 jou jèn sa, di kèlke choz, pale, m wè se pa de moun ki te sou beki. Ay. Èske sa la? Se pa de moun ki te sou beki, se pa de moun ki te atè. Mwen jis gen yon dam, gen yon dam. Poutan ba l mouri. Sa pa gen vi ladan l. Epi m wè òm de Dye a sèlman lonje men. Epi leve l mache. Sa fè m santi sa se siy. Bondye pa janm fè anyen san avètisman. Sa fè m konnen nan 3 jou sa, gen bagay k ap fèt nan vi w an pwofon. Se pa demen. Se jodi a menm. E jodi a menm. Se pa demen. Se jodi a. Se pa apre demen. Men se pandan Jezi pale la. Leve, madam. Pran nat ou. Mache. Leve. Pran nat ou, mache. Leve. Pran nat ou. Mache. Nan kèlkeswa domèn. Lève-toi, prends ton lit et marche. Nan kèlkeswa sitiyasyon, leve, pran nat ou, mache. Moun ki ansent, moun ki pa ka fè pitit ki marye yo, jodi a posib, leve, pran nat ou, mache. Moun ki toujou santi kò ap grate w, òm de Dye va lonje men w sou w talè konsa, leve, pran nat ou, mache. Kèlkeswa nivo de pwoblèm e de maladi, Jezi di w jodi a menm, leve, pran nat ou, mache. Que le Seigneur vous bénisse. Ke Bondye beni. Pran nat ou, mache.